Ey, sa k ap pase konsa? M bay Mayson mesye. M pa konprann sa k ap pase la, sa k ap pase la mesye. Kot Mayson? M pa konn sa m fè, m pa konn sa m di. Bon, m poze m la, petèt misye ta vin kote m la. Oh, ki bagay sa menm? Nèg la pase dèyè do m. Sot pa devan m, sot pa devan m. Bon, m manke frape w la. Oh, sa gen, sa gen. Ki mirak ou pou kò la? Ah, ou konnen, poze. Ou poze? Oh, kot Mayson menm? Oh, depi aprè m bay piti a non, men la m poze m la, m pase la rive kote m la, m pa wè l. Depi aprè m bay piti a non. Ah, e misye m te bezwen. Oh, sa fè, oh, poukò w fè kout ou sa menm? Ou konnen, e sa k fòs pa m nan, m wè tout moun gen fòs. Non. Kenbe sa nan men papa. Ki bagay sa? Bagay Mayson monchè. Ou wè Mayson? Ou pa kontinye a chak kout ou a, tande papa. Pa kontinye avèk. Bon. E tan m brase sa nan tout misye. Men Mayson ou te bezwen menm? Wi. E li m te bezwen. Li avè m bay misye. M pa konn sa k pase men m konnen kanmenm. Mwen bay misye an men m te bezwen misye. Kan m brase sa nan tout misye. M konn sa m ap fè a misye. Ki pawòl ou sot di la? Wi, ban m di w sa, ou genlè pa tande. Ki pawòl ou di la? M dwe kan m brase sa nan tout misye. E m wè wi, èske e bon ri w ap bay la oubyen ri trèt w ap bay la? E ou konnen. Ou mèt ale, pa anyen k ap fè m di w sa. Ou menm, ou ka rete, m ka brase nan tout misye. M ap jwe dife. Ki tenten sa? Sa misye di m la? Kòm pawòl li di de mwen an, m pa enkyete de sa. Misye pran de Mayson. Ok. Kouto a nan men l lan fò m pran l. Fò m pran l. Kèt sa misye di l ap fè Mayson la? Ok, m konn sa m ap fè, m pral chache pou m ka vin. Pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè. Ok. A di sole baba ma prale. Sole ti nonm ma prale. Manman. Pitit mwen, m te voye w pot bagay la non pitit mwen. Wi. Ok pitit mwen. M pral trase vèvè sa pou Mayson. Pase pitit mwen, Mayson. Mayson pitit gason mwen. M bezwen w pitit mwen. M ap trase vèvè sa sou non la. Hey manbo Island, sa k gen nan lakou a? Pitit mwen. Wi. M ap voye w al don bagay mwen tande. Wi. Mwen tale m ap tann ou tande pitit mwen. Wi. Tande. Wi. Mayson! Kote w ye a Mayson pou delivre. M ap tann ou pitit mwen. Manman. Pitit mwen. M vin kote w. Wi pitit mwen. Depi lè toujou m bay Mayson. Oh pitit mwen. W al voye Mayson? Wi. Depi lè sa Mayson pa antre non? Non. Pitit mwen. Ou konn sa m ap fè? Wi. Ou ale nan forè a. M ap ba w sa. Lè w rive nan forè a, w ap frape m 3 fwa. Ok. Ou pral dèyè Mayson. Ok manman. Nan forè a. Anpi tou pase l nan men w. Fwote l nan men m? 3 fwa. Lè w rive nan forè a, lonje men w dèyè Mayson. Ok. Mayson! Pitit mwen. Nan forè a. Sa w pral fè avèk mouchwa ak nan men w lan? Ou pa tou k te voye m? Sa l te voye w al fè? Li te voye m al bare Smat Ju nan wout la. Se vre, apre jodi a, ou pa gen fòs sa ankò. Kote m ye la a? Kote m ye la? Kote m ye la? Leve chita. Kòman. mwen se grangou. Apre de jodi, e mwen k ap ba w manje. Ou swaf dlo, m ap ba w dlo. M konnen w nan forè a. W ap voye chache m? M ap voye chache w. Kiyès k ap voye chache w la? Ou p ap pase mizè. Ankenn moun non. Wood. Faby. M pral voye nou fè yon misyon mwen la. Ki misyon? M tande yon vye manbo Islande ki rete anba a la. Ok manman. Nou konn pitit li a? Wi. M ap voye nou nan forè anba a la. Ok. Mete men sou pitit li a, pote l ban mwen. Rapid vit, pa gen echwe la non. Ok. Mesye! Kouya la! Kote ti bray sa soti? Ti bray sa bay pou ti toupatou sa. Se pa ti bray la mesye, m deja pran, m deja pran nan pèlen sa. Mesye jis kote sa mesye se ti bray la m wè k pase dan lespas avè m sanble yon ti zwazo k ap desann. Mesye! Wè ti bray sa, fòk se ti bray sa pou m ta jwenn men malgre m ba l ti konsèy yo, ti bray la pa vle pran ti konsèy yo. Men patou sa mesye, ti patou sa chache wi, ala ti patou sa gen nan bouda l tou mesye. Ti patou sa gen nan dèyè kay li. Se ti bray la tout nan tout nan tout ti kwen nèt mesye. Ala ti bray kapab mesye. Pè a? Se pa letan ki vle. Oh! Gason mwen! A gen pè a? Kouman sa ye gason m? Nan fòm wi pè a. Ou m santi sa wi gason mwen. Bon ou konnen, nou la n ap goumen ba lavi. Ooh gason mwen, gason mwen, avantyè m pale avè w gason mwen, jis mwen bouke gason mwen. Men w pa tande mwen gason mwen. Pè a kontan m vin la wi. Oh gason m, bon, se fè menm chita la lontan menm dèyè kay mwen deja fè mal la. Chita la lontan gason mwen. M ka fè yon ti chita? Bon gason m chita, chita gason m chita. Ouff. Pè a. Gason. M vin kote w la pou m mande w anpil eskiz de sa k te fèt la. M pran konsyans lè w t ap pale avè m nan m te mal reyaji e m te vin kote w, ou te ban m bon konsèy. Men m te derefize koute w. M mande w anpil eskiz, pè a. Mèsi Letènèl, ou pale nan kè di bwa la, ti bwa la koute mwen. Ah, kouya gason mwen, ou santi kote m te ansanm ak ou gason? Wi, pè a. M santi sa, m mande w anpil eskiz paske m te mal pale avè w. Letènèl kapab, gason mwen. Wi. Letènèl kapab. Kris pa t avè m, kòman m ta ye? Lè zeprèv yo menase vi mwen, avèk amou li antoure mwen, met nan kè m yon vrè chan pou li. Zanmi m, kite m di w pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, wa va sove, wa va reyisi nan lavi a. Zanmi m pran Jezi non, wa gen lavi ki pap janm fini an. Oh, frè pa m. Frè m, kòman w ye? Ah, m pa pi mal non. Konnen ti levanjil la m ap bay, paske e sa, nan dènye tan sa a, e li pou bay wi. Si w pa bay li, li pap bon pou ou non. Sa enpòtan anpil wi, paske Kris menm toujou la, li menm pou l gen sipriz pou ou, li toujou la pou l fè tout bagay pou ou. Nan moman sa kote tè a ap tranble toutan la pa gen anyen ankò nan mond sa, si yon moun pa pran Jezi ou pa gen anyen wap fè nan moman sa frèm. Anben frèm banm diw, kòm ou wè w tou nan wout la, la se levanjil la map bay, m pa konn kote map bout, m ka tou ann ale ansanm avèw. Anben frèm li tap enpòtan wi menn pase pou nou fè wout la ansanm, pase ou konnen Jezi Kris menm li bezwen disip li ansanm pou travay ansanm pou li, nou ka fè wout la ansanm frèm pou nou chante ansanm. Anben ok. O zanmi mwen si ou lèse dirije lavi ou. Gran mòn nan se la m vle ale, kote ki gen lapè e lajwa, se la m va repoze nanm mwen. Lapè Bondye ansanm avèk nou, mesye dam. Ki bagay levanjil la wap vin di la? Oh. Ta sanble ou poko fè lapè avèk Kris. Mezanmi Kris bon anpil wi, Kris bon anpil. M pa renmen fè lapè ak Kris. Poukisa w pa ta renmen fè lapè avèk Kris? Yon Bondye k ap ba w lavi ki p ap janm fini an. Mwen ta vle w pran l. Kwè m. Ou p ap regrèt frè mwen. Ou p ap regrèt. Mesye, nou nan wout nou, mwen nan wout mwen. Mesye, ban m pase. Antoulèka, e voye yo voye m, ban m pase. Mesye, ban m pase. Men wa chonje m te di w gen yon Bondye nan syèl la. Ki bagay Bondye sa? K ap ba w lavi ki p ap janm fini an. Ki bagay Bondye? Ey, yo. Resevwa l pou mwen. Yo. Se pa sèl pou mwen, w ap fè l pou nanm ou, paske w ap gen yon lavi ki p ap janm fini. E m kwè w p ap regrèt non, w p ap regrèt si w pran Jezi sa. Vin bwè dlo sa. Mesye, ban m pase. Wood. Wi. Sa sanble Bondye ap bon wi. Ki bagay Bondye sa? E pa voye yo voye nou? Yo voye nou al fè yon bagay, wè mèt nou ki voye nou. Jezi renmen w wi frè m. Ki bagay Jezi renmen nou sa? Ann ale menm tande bagay li vin pil fo pastè. Amen dakò. Bondye renmen nou. Menm si e voye yo voye nou. Nou te dwe kanpe e pran levanjil la wi. Ki bagay levanjil sa w ap di la? Ou wè e mèt nou ki voye m? M pa nan bagay levanjil sa w ap vin di m nan la. A monchè men nou te dwe kanpe pran pawòl Bondye a men. Ki pawòl Bondye sa w ap di m nan la? Ebyen antoulèka ann ale non. Amen. Ede fè mwen rive lòt bò mòn nan, se la m vle ale, kote ki gen. Kris gen sipriz pou ou zanmi mwen, se ou lèse jije lavi ou. Oh, le syèl, kounye a menm. Senyè ede fè mwen. Pas, pas, gon bagay, gon bagay. Lòt bò mòn nan, se la m vle ale. Kote ki gen. Mister Toupatou Production.